Èske lè yon nèg malad li pa dwe gen moun ki pou swanye l? Èske si m gen kansè jodi a ou depi avan, m ap goumen tout goumen sa yo nou pa konprann? M di nou sa dwat kounye a. Fantom se yon nèg ki malad fò l jere tèt. Ti tan m gen pou m fè a, avèk kansè m genyen an, fò m jere fanmi m, pitit mwen. Fò m evite strese tèt mwen. M di nou pawòl la dwat kounye a. Sa e dezyèm pawòl m te gen pou m di nou an. Men pandan ti tan m genyen an, m ap fè sa m gen pou m fè a kansè m nan. Oke? Respè pou nou. Ann tande mizik. M pa te di nou sa non, but m di nou l jodi a, e dezyèm mesaj la. E m fè l mal man, but e jodi a m ap resi konnen tou because e zafè dlo sot nan je m nou pa konnen. M pa janm di manman m sa. Man. Men m poko ap wi non. M ap rap toujou wi. M ap rap. Kwè m, m ap rap. M ap rap. Ann tande mizik. Non, m ta fè dlo sot nan je m menm. Paske jodi a manman m ap aprann li di moun. Paske m pa janm di manman m sa. Anyways, but life goes on. Ti tan m ap fè a, m ap goumen avè l tou, m ap fè sa m gen pou m fè a. Respè pou nou tout. Ann enjoy. M pa vle ou di achte album nan mete lajan nan pòch mwen. E m pap gen pwoblèm lajan. But tan li gon tan pou rive pou bay. Lavi rezime an tan. M pa bezwen moun achte album pou met kòb nan pòch mwen. Gras a Dye, m gen kòb m ka antere tèt mwen. M gen ti kòb pou m antere tèt mwen. Sof ke m just pa bezwen ale anvan manman m. That's it. 5 an. Nèg ki mande m depi kilè a 5 an. Ane k ap vini ap fè 6 an. Nou konn sa nou pap konprann? M defye sa moun enpoze m. E pa fimen m ta renmen fimen. M defye sa moun enpoze m. Paske m konnen sèl Bondye k konnen. Sèl nèg anlè a k konnen. Èske nou konnen depi apre kouran m gon tèt fè mal ki pa janm pase? Nou pa konnen. Men bagay nou pa konn de Fantom, nou just wè Fantom e nou pale nenpòt sa nou vle de li. Nou pa konn sa Fantom ap andire anndan l. Nou pa konn ki efò Fantom fè pou l fè tout sa l ap fè yo. Men, m gon nèg ki sou tèt mwen. Nèg anlè a. M remèt tout bagay nan men l. That's it. Avèk anpil tristès, anpil doulè, anpil dlo nan zye, pou m ap gade, ap tande atis la. Dlo ap koule nan zye l. Li gon raj anndan l. Li gon perèz anndan l. Li gon pèn anndan l. Paske l gon maladi kansè k ap ravaje anndan l. Pèsòn pa konn konbyen jou l rete. Pèsòn pa konn konbyen tan l rete pou l viv. Sèl li menm avèk Bondye ki konnen. Waw, pwa di. Se pou la premyè fwa m wè yon tòg, yon rapè k ap bay dlo nan zye l paske l gon perèz. Pwochèn fwa l te fè yon live, li te kriye, men se pa t yon perèz li te genyen. Se te yon dlo de jwa. Men kounye a la, dlo l ap bay la, m santi se yon dlo de pèn, se yon dlo de tristès, se yon dlo de raj. Paske l gen 7 pitit, li gon fanmi tou pou l pran swen, li gon madanm pou l pran swen. Men, li gen yon pèp, yon popilasyon pou l pran swen. Rèv li se te pou l te depite. Men pèsòn pa konn si l ap gentan akonpli rèv li. Li menm tou l pa konnen. Pou n wè ke li pa ret anpil tan devan l pou l ale. Li pa ret anpil jou devan l pou l ale. Kou a di, kou a fè l mal. Mwen menm a tout kè m, kou a fè m mal. Sèl sa m ka mande Bondye ke pwoteje w, pran swen w, pran swen fanmi w, pran swen pitit ou. Ou pa pou kò w, ou gon pèp k avè w, ou gon popilasyon k avè w, ou gon ekip fanatik k avè w. Kisa m ka mande nou nan moman? Se kite yon mesaj de rekonfòtab, kite yon mesaj de solitid pou n di Fantom li pa pou kò l, nou avè l. Se sa n ka ofri l.